anndan m la vin pale m remèt li. Ou remèt li. Lòt jou m te vin la, li pa t ban m manje non. M pran bèy anndan kounye a la vin bèy. A vin bèy, e pa vòlè m vòlè pran m pran, li la vin pale a. E pou te sot se pou te pa bagay nan, m frekan. Manman vin bèy pale anpil. Mwen, on bagay frekan ki ret anba. Bon jan nou pa bon non. Bon jan nou pa menm konn bon ba menm. Wè nenpòt moun w ap fout l on kout sèl kout wòch. Gade yon sèl kout wòch Elèv ban m nan men. Se pa vre. E sa w fè la Elèv? Kote w soti la? Bon anba m sot tire dlo. Bon, kòm anba, ou sot lakay man Sirili ankò? Sa w sot fè lòt bò a la? Jete wòch ou. Sa vle di w ap mache fè moun pale mal, m di e kòm m pa gen pou m okipe w. Se vre m bay lajan men m fè tout sa m kapab Elèv, w ap mache fè m wont konsa. Poukisa w ap fè m sa Elèv? Bon, bon, kisa? Monchè, ban m valiz yo, m ay vann yo. Fout ban m valiz. Ban m yo. Sa m ap manyen? Ou nan masisi yo, nèg. Yo, ey, pran bagay yo lakay la, tande frè m. Sa gen isi.